Sak pase abòne m yo? Mwen vin avèk yon nouvo ribrik sou chanèl la, se yon ribrik ki rele ri sans sourire ki ap ede w retire anpil strès lakay ou. Nou gen Bob Kayou li menm ki bay tèt li non Demi-Dye rap la e Topson li menm ki bay tèt li non Ti Jezi. Èske yo pap goumen pou yo wè si yo gen plis pwisans tout bon? Si yo ta fè sa, n ap di yo. Jezi Kris frape yo! Nou rive sou boujwa nan peyi Dayiti k ap fè moun fè makak pou yo achte nan makèt. Ann kite pastè Blaze beni yo. Ou pa ka achte yon galon ji, ou pa ka achte yon galon lèt. Boulos, kyèt manman w! Youn nan meyè chantez nan peyi Dayiti te bay yon trè bèl prestasyon, ann nou gade l ansanm avè m. Pwofesè yo menm yo te di yo t ap fè yon live pou yo te ka eksplike elèv yo yon bèl istwa ki se. De Corbard et de Renaud. Le rebot, le barbot, le cornard, le... Mezanmi, je pèdi le do de ma clarinette. Yo pa t satisfè de istwa, yo te tonbe fè manifestasyon. Mwen t ap konseye elèv yo lage kò yo nan. Manzè al prezante m, manzè al prezante m, lè m rive lakay li, manman l mete m deyò, manman mal resevwa m, woy, an soti m konsa, mwen rale bous mwen, m ap kontwole lajan, kisa w konn manman m di m vini non, vini non.